Lefètke m panse w te yon moun, m pran w. M soti avè w paske w te fè yon byen pou mwen. M mennen w nan ba, ou pran pòz ou sou. Epi mwen menm ki wè w konsa m pran w m mennen w lakay mwen. Epi w vini, ou vyole m. Ou vyole ni mwen, ni madanm mwen. Madanm ou? DS? DS kisa? Kisa w bezwen ankò ou di? Kòman madanm? Vyole vin vyole nou an pa ase pou ou toujou? Kòman madanm ou an? Ban m yon eksplikasyon de sa k pase. Kisa? Ki bagay bon eksplikasyon sa w ap mande a? Ki eksplikasyon? Pandan se tan ou vin la, ou vyole m epi kounye a w mande eksplikasyon? Ou serye? M pa kwè sa n ap di a se verite. Ah, ou di, e eta sa w te ye la? M pa t janm panse si w te yon kadejakè. Ou pa moun. Ou di fout ou deyò. Sòti! Fout ou deyò! M ap rele polis pou w la, sòti! Sòti! Bebe, gwo. Mwen bezwen pran non. Woy. Sa te pase? A mwen pran. Bon, kounya m pral fout li chalè nèt. Bon, wè la, pral di m vire tounen m ap rele polis pou li. E m ap di l m gen videyo pou l ta fè. Aprè, jodi a, m pa pran sa nan men w ankò non. Cheri. Konsa lè moun vagabon pran nou. Pou sou mawozo a. Sou moun nan. Bon, m regrèt moun nou te fè. E moun nou te mande l kòb, nou pa t rele polis. Bebe. Pwochèn fwa, ou konnen nou gen videyo. N ap di depi lè l ap fè sou moun, n ap di si li pa vle n al nan tribinal pou li al nan ministè fanm, pou l ba nou kòb. Franchman, m pa t panse m t ap fè bagay sa non. Bebe, konnen m pral sòti, bon m ale, w ap ret la pou kò w? Non, m ret la pou kò m nan boo. M pral ale. M pral met rad sou mwen, m sòti. De mòn pa konte men de kretyen vivan. M konnen e la m t ap jwenn Edji. Edji. Sa pase? Kòman sa pase a? Kòman sa pase a? Mwen vin jwenn nou chita yon kote pou ap vin pale. Pa fè m bagay sa tande papa. Kòman w di m konsa m vin jwenn ou chita yon kote a? Talè Edji, bon m chita pou m ka pale avè w pi byen. E konsa renmen fèt? Bon sa k ap pran manzè la? De kisa w anvi pale menm? De kisa m anvi pale? Èske se konsa renmen fèt? Depi lè w sot nan otèl lan ansanm avè m nan, ou sot byen pase nan otèl lan, ou pa ni ekri m sou telefòn mwen, ou pa ni rele m pou mande m kòman m ye, kòman semèn mwen ye, ou pa ni anyen. Kòman moun renmen? Avè w m ap pale an wi. Talè. Mwen k di w m te renmen ansanm avè w? Kisa? M pa byen tande. Ou gèlè pèdi tèt. Kòman w pa t renmen avè m nan? M pa konprann bagay sa. Jan w tande a. Kòman m pa renmen mennaj ou a? Esplike m sa w vle di a, esplike m! Yow, ou genlè pa gen nanm menn. Kòman sa? M pa t janm mennaj ou non. Ou serye a sa w ap di an? FG pale! Ou wè, nan pozisyon sa a mwen ye la, se ou k fè m ladan l, ok? Ou pa t janm renmen m vre. Kòman m pa t janm renmen w vre an? Ou pa t janm renmen m vre. FG ou bliye, nou renmen depi lè nou te nan fakilte pou jiskaske nou retounen, nou kite, kisa k pase w konsa? Nou tounen kounye a w di m ou pa ansanm avè m ankò? Ban m di w, ou pa t janm renmen m vre. Baby. Mami. Sa w fè la? Antre nòmal, antre. Antre, m tou chita la. Kòman w ye baby? Pa konnen, nou la n ap gade. Mwen depi maten m te di w m ap vini an, m te gen kèk bagay m t ap revize, e sa k fè sa. Bon, e ou m t ap tann la tou wi. Ou pa sa m te kite ti flè sa pou ou wi. Tank li romantik. Ah, oblije baby, se sa m gen pou m ba ou. I love you. Je t'aime aussi. Chéri, ban m di w. Ou kou sonje m te di w yè swa, depi yè swa m di w konsa ke jodi a m t ap vin kote w pou m esplike w yon bagay. Wi, se sa k fè m ret la m ap tann ou an. Enben cheri, se ke lekòl lan, ou konnen m te nan enfimyè lan. Kounye a gradyasyon pwòch, yo mande m 20 mil dola. Manman m di m l ap ban m 10 mil, men kounye a ou konnen fòk ou bay patisipasyon pa w paske tout fanmi m konnen ansanm avè m, m renmen avè w, bagay sa yo, ou konprann? Konbyen kilè w ap ban mwen kòb la? Baby, bay li a se pa sa, se pa sa ki pwoblèm nan. Men le fèt ke m gen volonte a. Ou gen volonte a? Men ou konnen m p ap travay. M p ap travay, cheri. Kòman ti pawòl ou an? M p ap travay. Kòman gen volonte ou p ap travay lan? On kòb m mande w? Ou konnen m p ap travay. Talè, ou serye? Wi sa cheri. Ou pa konnen m pa t ap travay? Talè, èske ou lè w t ap koze avè m nan ou pa t wè ki jan de moun m ye? Moun machin kite moun machin pou ou kounya pou e sa w remèt mwen jodi a, w ap vin ofri m ti flè? Men baby m te gentan di w m pa t ap travay. Ou serye? Epa w kokorat ou yon grapya ou ye? Poukisa tout bagay sa yo la? M pa t janm konn ti eta moun sa w te ye non. M pral pran nèg kounya k ka peye bagay pou mwen. Cheri. Bezwen yon bagay nan mwen pou pwofite, malerezman ou pat jwenn li, ou te lage pye w. E kounya ou te just kite m poutèt m pat ka ba w kòb pou te al gradye, m pat may. E ou vin rann m fè sa k pa sa pou m te kapab gen lajan. Kòman ou esplike sa k pa sa a, FJ? Ou fè m al fè sa k pa sa. Paske m vin reyalize san lajan m pap gen fanm. Fanm de nos jours se lajan pou gen pou yo ba w love la. FJ, nan moman m te bezwen, e ou konnen paran m pa t ka ede m. Paran w pa t ka ede w, men mwen m te oblije fòse m al fè sa k pa sa pou m te ede w, pa vre? Kòman w esplike sa k pa sa a? Ban m di w. Apre w fin kite m nan, se kounye a m reyalize sa w fè a l te bon pou mwen. Kòman w esplike sa? Wi. M vin gen lajan, se kounye a m wè w. S on erè k te pase tou, m te esplike sa. Ok, ok, ban m di w. On sèl bagay m ap di w. So, m ap ret nan mwen menm pou m ret ansanm avèk erè w la, ok? Mwen menm ansanm avè w nou pa nan relasyon ankò. Non, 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 non. Baby, tanpri pa fè sa. E jwe m t ap jwe. Jwe w t ap jwe. Ou konnen ke m renmen w. Jwe w t ap jwe. Ban m di w. Ou wè kounya, se mwen k ap jwe kounya. M pa renmen w ankò, ok? Ou pa renmen m ankò, di pandan se tan w fin fè m tout bagay sa yo. Kote w wè m, pa rele m, pa bay, ok? Mwen menm ansanm avè w nou pa nan anyen ankò. Pa fè sa, pa fè sa. Sa mizè gen nan kòl la menn? Pale pa mwen menm. On erè te pase, baby. On erè te pase. Pa kite m, MJ. On erè te pase. MJ, MJ, pa kite m, MJ. MJ. Sa manzè gen nan kòl la li menm? Tout nan relasyon nou te ale kapòt, nou pa menm konn si panse. An nou te ale kapòt. Al wè kèk gwòs on blòdè ba yo deyò a kounya de. Yo pa mwen menm papa. Yo lage m Leti. Sa manzè gen nan mouda m la menm? Ban m di w, nou te nan relasyon kapòt, nou pa menm konn si panse. Lage m papa, kèk gwòs ou fin pran kounya. Yo pa mwen menm tande, ban m di w bagay. Wè. Se pa mwen menm. Jwe w t ap jwe. Pa mwen menm papa. Non man 3 vwayèl. MJ w ap peye sa, MJ w ap peye sa pou sa w fè m non Jezi gad kijan gad. Moman an te tèlman fè m plezi anfen. Ou renmen jan m t ap ba ou l la? Wi baby, ou konnen si m pa t renmen l m pa t ap fè pil bri sa yo. Ou gon jan w fè l wi, kiyès ki montre w bagay sa? Ah cheri, ou konnen depi e ou menm cheri, m ap ba ou l jan w mande l, jan w vle l la. M ap toujou sa. M ap pran yon sòt djètlemèn. Sa pase baby. Ke ti nèg ki pran kòb sa pral di. Ma chérie, m pa gen gason k ap kite m. M ap travay pou m jere madanm mwen. M pral di yon moun sa. Ah kite l ap soufri. Nou konn sa pa vle di. Bonswa medam. Kouman nou ye? Anfòm. Eskize m wi, pa m kòb. Kòman sa fèt? M ap vini, jis ban m 2 minit. Dakò bèl. Ann fè sa avanse la. M kanpe la. Kasi, ou konnen depi byen lontan yon bagay mwen anvi di w. Se pa bò e zanmi m m toujou pase lakay li an. Paske ou konnen m gen pou vwayaje. Talè, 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 talè. Papa m e zanmi w. Ok, e bon zanmi m. Mwen menm pou wè m pa vin lakay ou a souvan. Stop. Ou konnen m gen papa? Mwen se yon loray ki te kale. Sa k pase? Poukisa w renmen m konsa? Pale sa w, di sa w gen bezwen ok, avèk bay papa sa. Pase sa. pi, hey, genlè lè nou kite lè nou tounen an, se yon lòt bagay. Paske m pa t wè te gen yon bann konsa non. Ah, se yon lòt bagay menm, mwen m wè w vin pi dous, man. Wi. Pwomèt mwen ke w p ap janm kite m, cheri. Ok, m pwomèt ou sa. Paske w te manke m. Mwen menm tou te manke m. Ou se tout sa m pa vle pèdi. Vrèman. Se kòmsi ke, tankou lè m te kite w la m te fè yon gwo erè. Tounen nan vi m se yon pil bagay. Antouka jodi a ou pa jwe avè m ditou. Bon, bebe, bon, m leve paske w konnen m gen pou m al fè yon bagay pou mwen, m ap leve pou m ka ale pou m ka ale. Poukisa w reponn mwen konsa? Ou se premye moun wi k repete bagay sa. Paske m pa konn li, m pa konnen m gen papa ok. So di sa w gen pou w di an, pase sou sa please. Depi byen lontan m te anvi di w sa, paske m pa t janm jwenn chans pou m te wè ansanm avè w, pou m te fè ti pale avè w. M te vle di w Cassie. Kote sa m fache avèw? Angie, sa gen w tris konsa? M gen pwoblèm madanm. Ou gen pwoblèm? Ki pwoblèm ou genyen? Lè w te di m FG k ap byen mennen bagay sa yo. Wi m sonje, men ki pwoblèm? Lè m te di w konsa ke aprè tout sa l fè m yo, m al mande l eskiz, bagay sa yo. Wi. Byen, m al mande FG eskiz pou ta wè kòman m fè ou menm, m met ajenou nan pye l, mande l padon pou tout sa m fè l, bagay sa yo pou m te tounen a zewo. E sa k pase? Sa k pase, se ke FG fin al nan relasyon avè m, li fin kouche m, epi li pa janm rele m, epi m konn kote misye konn baze. M ale, m al gade pou m wè si m jwenn li. Lè m vini vrèman m jwenn li, bagay sa yo. M ap poze kesyon, li tounen avè m poukisa e konsa l ap aji. Li fè m konnen ke m pa t janm enpòtan pou li, m pa t janm sesi, m pa t janm sela, li fè m konnen se peye l ta fè m peye. Epi m di l konsa, kote l nan relasyon san kapòt? Misye se konsa si m ta ansent bagay sa yo, kisa l ap fè? Kisa misye di m? Franchman, ou serye avèk bagay moun sa? Pou depi dat nou sou katye ansanm. Dayè m gen mennaj, m gon moun ke m renmen, ok. Anfèt, e pa di m twò fouye non. E sa demwazèl sa rele? Demwazèl sa? Konn sa misye di m? Misye fè m konnen o wi o e ti bouzen m ye, o e pou m al chache nèg m ansent pou li yo, o wi yon pakèt pawòl epi l di m li pa bezwen m, o e mwen k lage l nan tout bagay mal. M pa konn nan kisa m lage misye, bagay sa yo, e mwen k fè l pran wout mal, yon pakèt lòt bagay. M pa ka jis di w Sandra, m santi m ta tiye tèt mwen, franchman. Pa kriye cheri, pa kriye. Lavi pa fini konsa. Kòman vi w fini an? Sa w ap di konsa? Pa kriye madanm. Pa kriye. Sandra, m pa wè kòman m pral esplike manman m bagay sa yo. E w konn kòman manman m rete avè nou. M pa wè kòman m pral lakay mwen, m pral di manman m men sa k ap domine m. Ou fè sa pou w te fè a deja. Ou al kote l, ou mande l padon, ou mande l eskiz. M pa kwè, m pa kwè m ap ka sipòte bagay sa, m pa kwè. Kòman w p ap ka sipòte a? Sa w vle di pa la a? Pa kriye, madanm. MC imilye m. MC kòmsi li imilye m. Li jwe a santiman m. MC franchman. E Sandra avèk tout senserite m te renmen FG. M te nan obligasyon pou m te kite l paske m te nan nesesite, m te bezwen. Men FG, FG, FG franchman. Pa kriye madanm, pa kriye. Pa kriye, se nòmal. Pa kriye, tande lavi pa fini konsa. Si FG deside ale, ou pa ka. Pa kriye cheri, lavi pa fini konsa. Si n ap di m ta tiye tèt mwen franchman. Sa gen la, pa kriye cheri, si FG deside ale, M pa ka di manman m anyen, sèl ou menm kòm zanmi m ka esplike bagay la, si w tande m mouri konnen sa k tiye. Kòman w mouri? Ou pral tiye tèt ou? Ou pral tiye tèt ou pou FG? Si m al esplike manman m bagay sa, kòman manman m pral pran bagay sa? E cheri, ou te a FG, FG pa vle rete avè l ankò, just kite sa. Se pa ke m pa konprann cheri, men kisa w pral fè pou li la k ap fè l rete? Kisa w panse w pral di l k ap fè l rete? Sandra, genlè w pa konprann sa m di w la. Se pa ke m pa konprann non. E di kouche m apre sa e di fè m konnen. Ou pa konprann ke li pa bezwen w ankò? Ou pa konprann sa? Sandra, pa repete mo pa bezwen paske m renmen FD twòp. Men li pa renmen w. Li pa renmen w. Ok, ou renmen FD, ou rayi tèt ou. Ou pa renmen tèt ou menm? Li pa renmen w. Kounya la sa w pral fè la? Ou pral kouri kounya. Kisa w pral fè? Ou pral kouri, ou pral kouri dèyè FD nan tout lari Pòtoprens pou l ap imilye w pi rèd ke jan l ap fè l la la? Sandra, ou pa konprann nan ki. Kisa w deside menm? Ap fè vi an pa gen sans pou mwen. Paske san FD, san FD pa gen, pa gen. Men FD p ap tounen cheri. Lè w ap pale de san FD, san FD, li p ap tounen. Pitit, lè, gade kote l chita. Olye w chita la nan lari ap plede kriye, ann ale, vin al enjoy. Ann ale. Li chita la nan yon pakèt fatra ap fè tèt li. Ann ale. Li se tout vi m, tout sa m pa ta renmen. Li se yon moun ki espesyal nan vi m. Pou byen di w, li se madanm mwen.